prepare pou l goumen e jwenn jistis pou mari l. Deklarasyon Martine Moïse. Li deklare sou kabann lopital, li pap kite sa, yo mèt pare pou asasinen l tou paske li menm fòk mari l jwenn jistis, kidonk fòk Jovenel Moïse jwenn jistis. E sèl fason pou Jovenel Moïse jwenn jistis, nou konnen bagay yo. Nou konn bagay yo. Gen yon plan k ap mennen la pou ke yo ta asasinen, pou yo ta asasinen menm moun ke yo arete yo. E sa k fè lapolis nasyonal gen yon gwo responsabilite nan kad dosye sa a, paske y ap chèche pou konnen egzakteman le commanditaire ou les commanditaires de ce crime odieux. Raple w byen, Pierre Martin Zatout, gen de krim lè l fèt, menm lè y arete moun, y arete moun sò moun, men fòk nou anpil fwa, e ou konn vin jwenn ke moun, menm moun y arete yo, ou konn tande moun yo mouri nan de kondisyon. Donk se sa k fè, lapolis nasyonal genyen gwo responsabilite pou sekirize, tankou ze sele, James Solages, James Solages. Ok, retenez bien le nom, James Solages, le coordonnateur de la mission, ok, de la mission tuatoire de Jovenel Moïse, enben, James Solages dwe jwenn bon jan sekirite pou ke omwen li kapab vin temwaye, malgre ke misye gentan fè yon deklarasyon, misye fè konnen o nivo de la dcpj, e se ta yon misyon ke l jwenn sou entènèt. Misye fè konnen se yon misyon l jwenn sou entènèt, se yon djòb li jwenn sou entènèt pou l vin mennen misyon sa a. Donk, misye poko bay bagay yo byen klè, men sinon ke sa nou di a la, enben y arete misye ansanm avèk mesye kolonbyen yo, e misye deklare se yon djòb yo te ba li sou entènèt. Donk se konsa bagay la ye. Donk n ap tann pou n konnen egzakteman kisa k pral pase. Kisa k pral pase? Èske Martine Moïse, lè l fin retabli, ap retounen nan peyi a, kote Etazini Damerik li menm pran responsabilite pou sekirize madan prezidan an? Fòk nou di ke madan prezidan an pa pou kont li nan moman n ap pale avè w la la. Madan prezidan an pa pou kont li, sekirite madan prezidan an pa sou kont li, se ameriken yo, yo menm, ki ap okipe de sekirite madan prezidan. Sa se nòmal wi Esaïe, ou konn sa se nòmal. Enben, ok Esaü. Alo? Voilà. Esaü Alò, César. E nou genyen, koulye a la, nou genyen yon ekip, ekip Ozetazini, Ayisyen, Ayisyen ameriken, men Ayisyen e ki lanse 2 fwa e manifestasyon Ozetazini, yo genyen yon nòt de senpati e yo te fè sòti e sou kesyon asasina prezidan an, e Astrel, depite Vilcin, e Sabine Philippe, Astrène Jean, ekip lan, donk sou lin nan la, ban nou resevwa yo. Astrel, Astrel, bonjou. M poko djake, m poko djake. E donk, alò, ekip sa vrèman e trè vizib. Tout Ayisyen, se yon moman pou nou fon ti pale ansanm. E nou salye tout moun Ayisyen, e peyi Dayiti k ap travèse yon moman trè difisil, e yon moman ki pa fasil, e bon, se yon moman ke pou n al fon ti pale ansanm. E Astrel, ou ansanm avèk depite Vilcin? Wi, nou tout la, ekip la, nou ansanm, e nou pa gen tan, nou pa dòmi, e la nwi kòm le jou, ke n ap diskite ansanm sou sitiyasyon peyi Dayiti. Bonjour Sabine. Bonjour, depite Tatout, nou salye tout staff radyo a, nou di bonjou a pèp ayisyen an, tout oditè avèk oditris yo k ap koute nou an, e se yon plezi pou nou avèk nou jodi a. E kòlèg Vilcin, bonjou. Bonswa kòlèg Tatout, bonswa tout oditè, tout oditris, bonswa Louko, bonswa tout staff teknik la e bonswa lemond. Nou trè kontan avèk nou. Bon, e nou te fè soti yon nòt de senpati, e men akote de nòt la tou, nou pwofite ensiste sou demach nou, e sou e chak fwa nou pran beton an pandan 2 fwa, nou rete akwoche e a sa nou kwè. Donk a sa dyaspora vle, Men jodi a, aprè asasinay, pou la premyè fwa n ap pale, e donk dyaspora a vin gen anpil, m te kab di w, espwa sou nou, nou menm ki gen anpil volonte, e nou pran solèy la, nou pran beton an 2 fwa nan New York. Men jodi a, ki mo, paske jodi a e vandredi, èske nou gen yon mo pou nou di, paske gen anpil bagay k ap pase ann Ayiti la? Bon, Sabine dabò, paske la femme d'abord et les garçons ensuite. Dakò. Alò, mèsi pou kesyon sa a, e depite, se yon trè bèl kesyon, e jan w di a, tout moun konsène pa sa k rive a. Premyèman, asasina sa a se yon ak ki vrèman grav, oke? E yon moun ou se yon, ou te alawotè, ou te alawotè nan tèt peyi a, ou se yon èks prezidan, gen yon sèten respè pou moun bay yon moun konsa, lè fini, souverènte peyi a, sa k pase a, se yon bagay, se yon ensilt, se yon bagay trè grav e yon bagay trè lèd. Men, n ap di ke se te yon gouvèneman defakto. Gouvèneman defakto toujou. Nou wè tout aksyon ilegal yo fè. Nou wè tout pwotestasyon masiv ke pèp ayisyen an fè pou yo di w ke yo pa nan gouvènman defakto. Sa vle di ke gouvènman sa a pa ka pran aksyon pou Ayisyen yo, ni au nom du pays, de la nation. Se gang, kidnapping, paleman an kraze, lapolis kraze, on diktatè ki te la, ok. Bon, se pa, se plus le cas. Kounye a misye mouri, men pouvwa defakto a la toujou. E kounye a, gen goumen o pwen de vi kiyès k ap dirije peyi a. Peyi a se yon peyi ki pa dirije kounye a, gon konfizyon total e kapital. Men nou menm nou klè. Nou klè ke nou se yon tranzisyon ki pou fèt rapid, rapid, pou nou kapab fè peyi a avanse, pou l stabilize, pou tout moun soti dan la konfizyon e pou tout moun klè nan kote peyi an vle ale. Nou menm nou klè, se tranzisyon, nou pa nan eleksyon ke y ap anonse nan tout kote pou le 26 septanm. Nou pa nan gouvèneman defakto, se yon tranzisyon ki pou fèt avèk dyaspora a moun anndan yo. E pwoblèm ensekirite a, fòk li jere tou. E nou panse ke lajistis pral fè travay yo pou yo mennen ankèt pwofond e dè ankèt ki vrèman sensè pou yo wè kiyès ki otè gwo souflèt sa a peyi Dayiti sot pran la a le 7 jiyè. Trè byen. Depite Vilcin. Hello, kòlèg Vilcin. Astrel. Ok, wi. Nou menm, sa ke n ap di, n ap di pèp ayisyen an, pou yo kale zye yo, pou yo leve kanpe. Jodi an, m konnen ke menm lèzenbesil, menm lèzenbesil konnen ke sa k ap fèt la, yo konprann, e yo konprann kòmsi maskarad sa, e yo konprann madigra sa k ap fèt la, k ap madigra sa, ok, ki la devan pòt moun nan. E jodi an, kòman ke nou ka konprann? Kisa k madigra? E maskarad sa k ap fèt la, m panse ke tout moun konnen l, pèp ayisyen an konnen l, e ke PHTK fè 2 kabès. Yo konnen ke yo fè 2 kabès. Yo oubyen yo fè sa yo rele jackpot la. Pa gen yon moun ki ka konprann ke lè w konprann yon prezidan, yon prezidan ke yo asasine l, epi ou wè ke se pou se prezidan, se pou prezidan ke Ti Claude ap goumen. Nou wè PHTK, yo.